moun ki pou di m ke Leslie Voltaire ki chèf jodi la, prezidan, ke l pa gen manda depi 2014 sou li, pou menm bagay dwèt long sa yo? Ki moun ki pou di n jodi a la, ke jan peyi a ap mache, l p ap mal mache? Se pwoblèm sou pwoblèm. Gade jan frè n ak sè n yo y ap imilye yo Sendomeng ankò yon fwa. Toupatou dan lemonn se imilyasyon. Ki moun ki pou pa wè ke Ayiti ap mal mache? Timoun, lekòl ouvè la, ou konn konbyen timoun chak jou k ap vin kote m la pou m achte liv pou yo? Donk sa se nan tout peyi a timoun ap mande èd pou yo achte liv. Sa vle di, Leta pa menm konprann ke timoun yo nan nesesite pou yo aprann vrèman. Paske yo di lekòl ouvè, men okenn timoun pa ka al lekòl paske yo pa gen liv. Oubyen paske yo pa ka manje. Pandansetan, nèg nou yo, chak grenn vòlè nan 9 nèg yo, ap touche prèske 7 milyon goud pa mwa. San konte konseye, san konte lòt bagay, san konte rakèt. Donk men ki peyi ke blan enpoze n, ke blan ameriken enpoze n e ke lapolis nasyonal Dayiti kenbe sou kontwòl peyi a. Donk malgre tou, mwen di w mwen, m santi se yon siksè, peyi a prè, pèp la prè, e fòk nou mache, nou pa ka kanpe, mouvman an pa ka kanpe, fòk nou mobilize e fòk nou dechouke sistèm nan yon fwa pou tout. Peyi a mobilize, pèp la prè, peyi a prè, se siy sa ke ou menm ou konkli sou sa k pase yè la. Mentnan, bò kote pa nou, nou wè deja, m sot ap gade l avèk Rosemond Jean, konpòteman lapolis, konpòteman otorite e pouvwa ki la fas a nou menm. Èske gen nouvèl estrateji k ap redefini? Èske se menm bagay la n ap kontinye? Kòman nou konte a kontinye avanse? M panse m klè avèk pèp la. E fòk nou gen fòs pa n ki pou defann nou. Fò n gen moun ki renmen Ayiti, polisye, militè ankò yon fwa, m fon apèl. Fòs pa n ki pou defann nou vle di kisa, senatè? Nou menm polisye, militè ki konsyan, sa k pa nan rakèt yo, sa yo pa achte yo, sa k pa p travay pou kraze Ayiti a, sa k pa sou kontwòl anbasad amerikèn yo, nou menm BSAP, nou tout, ann met tèt nou ansanm, ann batay pou peyi a, ann defann pèp nou, ann reziste. Se apèl sa m fè. Se yon rezistans reyèl. Alò, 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 yè, nan diskou, nan alokisyon, adrès ou a pèp la, ou ki te nan foul ki te devan w, ou di l klè, si se zam pou nou jwenn, n ap chèche zam pou nou goumen. Deklarasyon sa a, sa w te vle di egzakteman an tèm klè? M kwè deklarasyon an klè, wi, poutèt li. M pa gen okenn eksplikasyon. Tout moun, literalman, sa l vle di a, li l di. Fòk. Ou klè sou sa w di a, nou bezwen zam pou nou batay. Wi, nou bezwen zam. Pèp la bezwen zam. Peyi a bezwen zam paske nou anfas yon danje k ap menase souverènte nou, k ap menase lavi timoun nou yo, ti pitit pitit nou yo, k ap menase Ayiti. Donk wi, lè peyi w an danje, lè yon nasyon an danje, nou menm pèp ayisyen fòk konnen jodi a la, se an gè nou ye, nou an gè kont yon sistèm. Donk nou bezwen tout mwayen pou nou batay ak sistèm nan. Donk, èske sa vle di nou ka di bagay la chanje faz, nou kite sa, bon, kesyon pasifik la, nou rann nou kont ke la pa ka, li pa bay rezilta, èske sa vle di ou gon lòt etap ke w prale, yon lòt estrateji, yon lòt nivo? Telfort, sa m di a li eksplike tèt li. Nou bezwen èd. Nou bezwen zam. Nou bezwen yon selil sekirite. Nou bezwen polisye serye, militè serye, BSAP, pèp ayisyen, tout moun, tout sitwayen, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou fè yon fwon komen, pou nou fè rezistans a sistèm nan. Si se pa sa, aprè pa plenyen non. Bon, bon, sa se yon lòt. Ann manifeste, ann mobilize, chita lakay nou. N ap ret tann bèl mèvèy. Pa plenyen non lè y ap bat nou Sendomeng. Pa plenyen non lè y ap. Senatè. Etazini toupatou. Pa plenyen non lè n pa ka manje lakay nou. Pa plenyen non lè n pa ka vakye a okipasyon nou. Lè n pa ka soti nan sid, nan nò oubyen nan Plato Santral pou n desann Pòtoprens. Lè n ap pèdi teritwa aprè teritwa. Pa plenyen. Paske Vous suivez nou di w, nou an danje. Fò n met tèt nou ansanm. Fòk nou konbat danje a. Fòk nou konbat ènmi an. E jodi a, ènmi an se sistèm nan. Senatè, Senatè Guy Philippe, se yon apèl ou fè, ou di mwens se ou ta swete ke gen polisye, ou ta swete gen militè ki rejwenn ou. Di nou, di nou plis. Chak jou, m ap reve pou m wè yon inite, yon komisarya an Nanterre vin jwenn revolisyon an. Chak jou, m ap reve ke lame Dayiti na gen yon sòlda ki plizoumwen gen kolòn vètebral, ki aksepte vin ak tout inite l, yon konpayi, yon ploton, yon konpayi, jan ou vle a, vin jwenn revolisyon. Chak jou, m ap swete ke tout nèg, tout kote ou ye la, BSAP, sitwayen serye, ki kab, ki gen mwayen pou batay, ki ka batay, e defann pèp nou an, vin jwenn nou pou nou kapote sistèm nan. Sistèm nan soti pou l manje n. Sistèm nan kriminèl. Konbyen nan nou n ap tann yo touye ankò? Yo fin touye tout sa yo, Jeremi, Wanament, Tigwav. Konbyen n ap tann yo arete? Konbyen n ap tann yo asasinen tankou jan yo asasinen BSAP yo? E jiskaprezan genyen k ap koupi nan prizon. Konbyen n ap tann pou nèg sa yo ap vòlè, pran BNC vin tounen bagay prive yo, kraze peyi a? Konbyen tan n ap tann ankò? Senatè, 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 alò. Mobilize, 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 jiskaske nou met sistèm sa a deyò. Senatè, alò, m poze kesyon an konsa, men m ta renmen konnen èske bò kote pa nou, bò kote pa Fren, bò kote pa ekip lan, èske gon travay k ap fèt pou nou ralye, m di mo a, pou nou ralye polisye nan ran pa nou, pou nou ralye e militè nan ran pa nou, pou nou ralye se de lòt gwoup nan ran pa nou? Èske gon travay k ap fèt, gon planifikasyon k fèt deja? N ap eseye, m gen lontan n ap eseye, m ap raple yo, ou bliye ke lè te konn gen pwoblèm Venezuela, ou konn tande yon jeneral kanpe l di li menm ak twoup li, li pou revolisyon an. Ou konn tande yon lòt kòmandan kanpe l di li menm avèk twoup li, li, men polis nasyonal jiskaprezan ak lame Dayiti, malgre tout apèl, malgre tout jan nou ba yo men, nou di vin ede n, sa k bon yo wi. Nou di vin ede n, vin ede peyi a. Nou poko janm jwenn konpayi n ap chèche a, ploton n ap chèche a. Donk polisye yo, nou menm ki konsyan, nou menm ki wè jan bagay la di, nou wè jan y ap maspinen pèp nou yè nan lari paske yo vle manifeste, yo vle reklame bagay k ap bon pou nou. Tandiske lè pèp la an danje, l ap rele nou nan Taba, nan Solino, nan Dèlma 18, toupatou, nèg yo, otorite yo pa voye okenn moun al ede yo. Mwen di n vin jwenn nou, vin jwenn revolisyon an. Nou p ap pèdi, pèp la avè n, pèp la vle chanjman an. Se polisye parèy ou, polisye sa yo achte yo, se vendi. Se yo menm ki anpeche mouvman pèp la avanse. Se yo k anpeche pèp la manifeste, malgre ke konstitisyon an di nou gen dwa manifeste. On pouvwa k ap rache, k ap brize, k ap vòlè, se kòmsi nèg la met men nan kou w wi. L ap souflete w, l ap kale w, l ap vòlè tout sa w genyen epi l di w pa gen dwa pale. E sa wi pouvwa sa ap fè ak pèp ayisyen an. Y ap vòlè tout ti kòb nou genyen, y ap kraze peyi a, yo mèt bat nou Sendomeng, men si w di w pral manifeste, yo met men nan kou w, yo di w pa gen dwa. Ou pa gen dwa di sa k fè w mal. Ki pi gwo fòm de diktati k genyen ke jodi a? Donk m regrèt ke polis nasyonal la, li menm, li vin sèvi bra ame milis delenkan sa yo k ap toupizi peyi a. E nou fè apèl la ankò a polisye serye yo, n ap tann ou. Nou bezwen w. Alò, apèl la fèt, senatè, li fèt, ou fè rapèl la, se pa pou la premyè fwa, donk w ap fè l retounen la, men yo klè, se n te ka di, yo gade pozisyon yo. Donk, moun nou, e ou konsidere yo kòm dè zèdmi maten, ou klè sou sa. Polis nasyonal la, ou di se premye èdmi popilasyon an genyen la fas a sistèm ki anfas li a. E lame a, ou fè l apèl ale, men nou wè konpòteman yo, gade konpòteman pa yo. E deklarasyon ke w fè a, ou mentni maten an nan Mikwo Verite sou 100.5 Radio Télé Éclair, ke nou bezwen zam pou n mennen batay la. Èske kèlke pa, odela de 2 pati sa yo ke w vize, e yo gon refi klè, vizib, gen de nouvèl estrateji k ap defini bò kote ekip pa nou an? Mwen m panse ke depi dènye fwa n te pale a, m te di w fòk nou gen yon selil sekirite. Donk li pa diferan de sa m di yè Jeremi an ou de sa m di maten an avè w. E dayè ou te wè m al Jeremi, m t al ak sekirite m. Jan m te pwomèt e jan m te di l la. Paske se ak yon sistèm m ap batay, sistèm nan p ap ban m chans. Yo tout la ap konplote pou yo asasinen m. Yo tout. Ke sistèm, ke nèg k ap pran pòz yo nan, yo kont sistèm, yo tout y ap planifye. Se sèl pèp la ki kanpe. Donk se sèl pèp la ki.